Dèfwa gen de jan w ap mennen vi w, gen de levanjil lè w preche li san sans. Levanjil la li san valè. Petèt ou gen dwa pa gen chans pou preche levanjil la pou yo ba w yon mikwo pou preche levanjil la jan m ap fè l la. Men kòmanse preche levanjil la nan fwaye lakay ou. Kòmanse preche levanjil la avèk konpòteman w. Gade, Labib di ke Abraram avèk Sara. Sara li te rele Abraram Senyè. Men lòske, se sa sèvitè t ap pale talè an, lòske Sara te steril, li pa t ka fè pitit, kisa, gade, li fè Abraram al kouche avèk sèvant li. Men poukisa Abraram te pran lòd sa a? Èske se paske Abraram li te koube anba madanm nan? Non. Se paske li te gen yon madanm ki respekte l. Se paske te gen yon madanm ki janti avèk li. Jodi a gen anpil nan nou k ap kraze fwaye nou, men nou pa teni kont de sa. Gen moun nan ki panse ke se lè gade gason an, mari l pale avèk li, lè l di, Mwen menm m p ap vin sou. Non. M souvan tande fi di sa, m p ap rete sou lòd gason. Si w pa ret sou lòd gason, sou lòd mari w. Ou p ap ret sou lòd gason, men w ap rete sou lòd mari w, w ap viv avèk mari w. W ap viv avèk mari w. E m ap di sa, pa gen nèg k ap chache yon fi k malelve. Menm jan yo te al chante l di, si w te konnen bout Bondye, ou t ap manje grenn zye bon, ou t ap manje grenn zye Bondye. E si lè w panse se gwo gason, se pòz gwo fi ou pral pran pou fè gason an tou, se rayi l ap rayi w. Èske w tande legliz la? Men gade, ou wè gason an, li se yon ti machin jwèt. Gade, se avèk pawòl, des paroles de sagesse. Respekte mari w. Kote l ap dòmi an, menm si se yon sèl dra l te genyen, menm si gade ou pa t ka lave l semèn sa a, men fè yon jan li met yon ti pafen met sou li. Lè l vini pou l pa gen okenn ti movèz odè. Toujou fè l santi se mari w li ye. Fè l santi se gason l ye. Gen anpil mezon, se fi an ki ranplase mari an. M pa gen pwoblèm si se mari a, se ou menm ki ka jere kòb lan. Se pou mari w kite kòb la nan men w pou jere. Paske gen anpil mesye yo, lòske kòb la nan men l, gade li egare, gade li gen pou l voye pou Pyè, li gen pou l voye pou Jak, li gen pou l voye pou tout moun. Epi fwaye a rete grangou. Amen. N ap di ke sa li son fo ga, yon fo gason ye. Premyeman, Labib di ke si gade ou pa ka pran swen fanmi w, si w pa ka pran swen pitit ou, swen madanm ou, li di menm mikwo pou yo pa ba ou nan legliz la. Ou pi mal pase yon enfidèl. Pandansetan, ou gen kòb lan, ou sere kòb la labank, men madanm nan l ap mouri grangou. Aprè sa w ap vin di m Bondye renmen m, Jezi renmen m. Non! Sa vle di e mwen menm Jezi renmen, Jezi pa renmen w? Èske w konnen gen de nèg ki tèlman mechan? Gen nèg ki tèlman mechan, menm tèt li pa renmen non. Gen moun nan ki fè vil lap manje chiko. Amen wi. Li fè vil lap manje chiko lap sere kob la. Kite fanmi an soufri. Map di se paske w pa gen lafwa. La Bible di ke li di gade pa lèse nou anpòte pa demen. Gade, pa panse a demen, m pa di w pa fè ekonomi. Men, m pa ka pase grangou pandan se kòb la anndan kay la. Madanm nan se ou l genyen, pitit la se ou l genyen, si w pa pran swen l, si w konn kiyès ou lage l. Kiyès, gade, kote w voye l al manje. M konnen nou menm nou anndan legliz, nou se moun pa Kris, nou pap fè nenpòt bagay. Men ou wè deyò a gen anpil fwaye ki kraze, gen fi k al fè lòt kote, ki pran lòt direksyon, se fòt mari yo. Mwen gen madanm mwen. M sonje epòk lè m vin isi, mwen t ap travay pou 1050 reyais. Paske depi w vin isi, menm si w te avoka, w te enjenyè, ou oblije foure kò w nan mason, ou oblije antre nan legliz sa. Pandan ke m ap travay, mwen konn leve m fè jounen an san manje, paske m konnen m kite madanm ak pitit mwen dèyè. Sa m gen an m kapab voye l ba yo. Alò, mes bien-aimés, la Bible établit l'homme comme l'héritier. Paske li di ke menm jan ke legliz lan li soumèt a Kris lan, madanm nan li sipoze soumèt konsa a mari an. Li di ke li klèman ke le garçon est le chef de la femme, est le chef du foyer. C'est de même que dans le livre de la Genèse, c'est l'homme que Dieu te crée avant. La femme li sòti anndan lòm. Amen. Nou pa dakò medam? La femme sòti anndan lòm. Alò, lòske Dye etabli w etanke le chèf, etanke lidè, se pa pou bay kalòt, men se pou travay, se pou pwoteje, se pou sipòte, se pou pran pasyans avèk fanmi w, se pou ankouraje yo, se pou akonpaye yo. Se wòl ou sa etanke mari, etanke lidè, etanke le chèf. Yon bon mari li pito pa manje men madanm li ak pitit li manje. Li pito dòmi anba pon men madanm li ak pitit li dòmi anndan kay. Yon bon mari pap janm dakò pou ti sè l ap souflete madanm li. Yon bon mari pap janm dakò pou manman l ap di madanm li move pawòl. Èske w konnen gen anpil nan nou menm, se nan rakonte, rakonte, rakonte epi fwaye nou kraze. Dèfwa gade, menm yon ti odè fi a, mesye a gen nan pye l, fòk madanm nan gentan al rele manman an pou l di, mesye, e pa gen santi nan pye Jòb pa santi. Non. Labib di nou se yon fanmi. Sa k anndan an, l ap rete la. Se de menm fason, si yon bagay pase nan legliz la, payen pa dwe konnen l. Lemonn pa dwe konnen l. Anpil fwa nou pran pòz n ap preche levanjil, men se baryè n ap mete. Yon ti senp bagay gade lemonn antye gentan konnen l. Epi moun nan di, mwen menm, m t al voye kò m nan pami moun sa yo, sa m tande pwotestan ap fè, m p ap konvèti. Epi chak dimanch w ap chante, Vini non, vini non. Li pa itil anyen. Se dè tèm de pye dan lo, lave men siye atè. Alò, mè byeneme, se de bèl pou madanm nan. Madanm, ou sipoze pran swen mari w. Ou sipoze ancheri l. Ou sipoze respekte l. Ou sipoze renmen l. M te di w talè an, se pa lajan, men se Jezi. Se pa lajan, men se Bondye. Se pa lajan, men se pasyans. Se pa lajan, men se lamou. Se pa lajan, men se la tolerans. Li lè li tan pou n aprann sipòte, aprann tolere moun, aprann felisite moun, aprann ankouraje moun. Defwa gen de bagay gade mari al ba ou menm si w pa t renmen l, di l mèsi. Di l mèsi. Menm si gade, menm si w te wè l te gen plizyè moun, li pote yon ti wòb pou ou, li te gade, li te sanble avèk wòb moun ki nan kanaval, men difèt ke l pote se paske l panse avèk ou, se paske l sonje w. Paske gen anpil mesye yo pa konn abiye, si moun nan pa konn abiye, li menm tou lè l ap achte pou l ap ba w nenpòt bagay. Men gade, pa meprize l avè l. Fon ti bizou pou li, di cheri m renmen l, mèsi. E lè w fin di l mèsi, gade. Pa pran l sere l yon kote non, mete l pou l wè. Fè l wè w mete l. Menm si w pa sòti avèk li, mete l anndan kay la. Si w pa renmen l, ou ka di w pa renmen l, w al son kado paske y ap chanje tou. Men pran l wè met nan pòt yo pa janm sèvi. De tout fason, m gon bagay m konnen. Yon bon mari, li pa pral janm achte yon bagay pot pou ou, wap mache nan lari a pou moun ap gade tout kò w. Swa l achte l pote pou ou paske ou ka mete l. Li ka pa bèl, men ou ka mete l. Amèn. Ou ka mete l. Paske yon bon mari p ap janm ekspoze kò madanm li pou moun wè. L ap achte yon bagay ki ka kouvri kò w. E si w ta wè avèk yon moun, ou wè lè l ap achte pou ou, gade se 3 uityèm yo l ap achte pou ou. Kòm m pa fò nan matematik, m pa fè, kòman di sa, m pa jewomèt, se sa yo di. M pa konn bagay yo, mezi yo byen. Men, etanke madanm, gade, ou wè madanm, menm nan levanjil sa w ap fè a, si w pa gen yon bon madanm, ou p ap kapab fè l non. Ou p ap ka fè l. Ou konn sa k fè ou p ap ka fè levanjil la si w pa gen yon bon madanm? Lòske pastè a li envite w vin preche, madanm nan pral di w, a, a, kite pastè a non. Oh, ou tout pral preche, ann rete la, ann al fè yon ti lanmè jodi an. Li dekouraje w. E sa k fè m ta di w pou rete anndan fanmi an. Paske gade, gen de moun w al pran. Lè w pran moun nan, se li menm k ap retire w nan levanjil wi. W al pran moun nan, se paske manman w te renmen l, manman w di w konsa ke se yon timoun saj li ye. Papa w di w se yon bon timoun li ye. Epi w al pran l. Non! Kite Bondye aji pou ou. Kite, gade, gen de kote si w pa kite Bondye aji pou ou, Bondye p ap ka defann ou. Gade, pandan ke Danyèl, li dans la fosse aux lions, Letènèl li akonpanye Danyèl. Paske Danyèl te kòmanse avèk Dye. Men w ap tann se lè w tonbe nan tchouboum nan pou pral di Bondye, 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 li p ap ka fè anyen pou ou. I'm sorry. Li p ap ka fè anyen pou ou. Kòmanse avèk Bondye. Alò, mes bien-aimés, nou pral tèmine. An nou bati fwaye nou sou wòk lan. Ann obsève la parole de Dieu nan fwaye nou. Lòske ou menm ki poko gon fanmi, lòske ou pral bati fwaye a, premye moun pou konsilte se Dieu. E fòk ou kapab mete w prè, pou kapab konprann, discerne la volonté de Dieu. Poukisa? Paske dèfwa, ou konn tèlman bezwen moun nan pou marye, pou fè vi w, ou mache di, men kijan m ta renmen yon moun, men kòman m ta renmen yon moun, epi kisa advèsè a fè? Advèsè a prepare yon sèpan l voye ba ou. Epi lè l vini w di, men moun pa m nan, paske se konsa m ta renmen l. Men Labib di gade, antre nan chanm ou, fèmen pòt lan, epi gade, antre, kòmanse pale avèk papa w. La Bible dit que fais de l'Éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Ann remèt sa nan men Bondye. Maryaj ou gen pwoblèm, remèt li nan men Bondye. Fanmi ou, fwaye w ap konfwonte de grav pwoblèm, remèt sa nan men Bondye. Anndan fwaye a gen de aktè prensipal, se mwen menm ansanm avèk ou. Si fwaye a gen pwoblèm, se mwen menm avèk ou ki koz. Èske w dakò? Nenpòt fwaye ki gen pwoblèm, se madanm, se mari ak madanm ki koz. Se pa madanm nan ki pwoblèm nan, se mari a ki pwoblèm nan. Men lòske nou pran chemen dyalòg, nou kòmanse pale, nou kòmanse mete tèt nou ansanm. Nou pa bay moun pye. Dèfwa gade tafyatè, gen de jou w ap viv nan fwaye an, ou pete goumen ak madanm nan, epi kon w gade gon vye rasta entèdi deyò a k ap pran tafya tout lajounen. Epi se li k vin antre anndan chanm lakay ou, k ap di w kite sa, kite sa. Epi dimanch maten w avèk Bib nan men w pral legliz. Chita sou kabann ou. Petèt madanm ou te mal abiye, madanm ou te fenk leve, epi gade moun pral vin antre nan chanm ou. Men gade, ann bati bagay sou prensip, etanke sèvitè de Dye, etanke kretyen. Ann respekte la parole de Dieu. Sansib pou fwaye w, sansib pou fanmi w. Si w pa ka jere fanmi w, gade, menm yon chan w pa gen dwa chante la. Paske w pa digne de kwa pou fè l, sa la Bible di. Alò, mes bien-aimés, nou swete ke maten an, ke w pran pawòl sa yo.